salye pèp ayisyen, nou salye chak frè nou, sè nou yo dans le Seigneur ki branche, k ap gade videyo sa. E se yon plezi pou nou menm a chak fwa nou monte pou n kite yon grenn videyo pou ou sou chanèl la. Se toujou frè ou frè Josué. Mèsi a ou menm ki toujou pran ti tan pou gade videyo nou yo. E mèsi a ou menm tou ki pataje li ki ede yon lòt. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Nou vin fè yon ti pale ansanm jodi an. Sa ke nou pral di an li enpòtan pou fè ti tande l paske li konsène w. Nou pale nan lang pa nou, ki se kreyòl. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, fè yon ti reflechi pou wè fason n ap fonksyone a, èske l bon? Kounye a la ou bezwen konnen ki fason n ap fonksyone. Nou kapab konprann gen anpil nan nou menm ki fè afè nou byen e gen anpil nan nou menm tou ki fè anpil bagay ki pa bon. Men ou menm k ap gade videyo sa a, si ou pami moun k ap fè sa ki pa bon yo, li enpòtan pou chanje. Si ou se youn tou k ap fè sa ki byen, kontinye fè l, Bondye va beni w. Pèp ayisyen ann sispann imilye nou youn lòt. An nou sispann tiye youn lòt. An nou sispann rayi youn lòt paske sa p ap mennen nou pyès kote. Lè w pran yon frè w, yon sè w, yon zanmi w, ou tiye l, kisa w jwenn ladan l? Gon fason ke ou minimize yon moun, ou rann li p ap viv. Nou nan lòt peyi, pèp ayisyen, nou nan lòt peyi. Nou youn ap imilye lòt. Mwen vin di w pa imilye moun. Kit se ayisyen parèy ou, kit se pa ayisyen, ann sispann imilye moun. Nou tèlman imilye moun, menm pèp ayisyen, menm ayisyen parèy nou, nou minimize yo, nou inyore yo. Pafwa yo mande nou sèvis yo. Nou te ka ede yo, men nou pa ede yo. Nou konn rann anpil ladan yo soufri pandan ke nou ka ede yo nan soufrans yo a. An nou pa di nou pi bon pase sa ki nan nesesite a, men an nou mete men pou nou ede l. E si nou fè sa, n ap wè gon bèl chanjman k fèt nan mitan nou. Chire pit la p ap mennen nou pyès kote. Nou fè l menm nan lòt peyi. Nou fè l nan peyi nou. Men li enpòtan jounen jodi an pou n fè yon refleksyon. Pou nou fè yon lòt refleksyon mezanmi. Paske divizyon sa ke nou gen nan mitan nou an l p ap mennen nou pyès kote. An nou youn konprann lòt. An nou youn renmen lòt. An nou youn sipòte lòt. E konsa, n ap wè n ap fè yon travay ki byen. Ann fè yon refleksyon, an nou chanje mantalite, konpòteman nou genyen yo, an nou chanje tout sa ki pa bon yo. E konsa, nou va santi n ap fè yon travay ki byen. M espere ke ou menm k ap gade videyo sa a, si ou te konn imilye yon moun, pa imilye l ankò. Si w imilye yon moun jodi a, demen gen yon lòt k ap imilye w. Se sa. Donk, pa imilye moun. Li enpòtan. N ap fon ti pale de sektè evanjelik la. Nou t ap pale de pèp ayisyen an jeneral. E m ap pwofite di w, ou menm k ap gade videyo sa, kòm nou toujou di w li, li enpòtan si w pa gen Jezi Kris nan lavi w kòm sovè w, li enpòtan pou pran Jezi Kris, paske l ap tann ou, li renmen w, li vle ede w. Fè tout sa k posib pou vin jwenn li. Ba l vi w. Bondye ka chanje w. Sèlman Sentespri Bondye ki ka ede w chanje. Men lè w livre l tout ou menm, w ap wè ki mèvèy l ap fè nan lavi w. N ap fon ti pale avèk sektè evanjelik lan. Frè m yo, sè m yo, nou menm ki di n ap sèvi Bondye. Nan lemond, nou wè lemond divize. Lemond divize. Lemond moun pa respekte moun. Men nou menm nan sektè evanjelik la, nou dwe fè ladiferans. Nou dwe fè ladiferans. Poukisa? Paske nou nan mond la avèk yo, men nou pa pratike menm bagay avèk yo. Nou pa ka fè sa y ap fè. Nou pa ka di tout sa y ap di ki pa bon, nou pa ka di yo. Si yo divize, nou pa ka divize. Nou bezwen ini nou. Epi yo menm, yo va wè nan nou menm, se moun ki ini, k ap travay yon fason ki diferan avèk yo. E lè n ap gade jounen jodi an, n ap gade sektè evanjelik la, li divize. Li divize, pa gen lanmou ankò. Tout moun fè afè pa yo. Tout moun di ke se yo menm ki pi bon nan sektè evanjelik la, pandan ke nou di n ap sèvi yon sèl Bondye. Nou gade nou wè, sektè evanjelik ta ta sipoze jwe yon gwo wòl nan peyi Dayiti. Nou tèlman chaje pastè, nou tèlman chaje legliz, donk legliz sa yo, si yo t ap met tèt ansanm vre, gen anpil bagay nou ta sipoze fè pou peyi Dayiti. Sektè evanjelik la, bagay ke nou ta sipoze fè, premyèman mete tèt nou ansanm, mete tèt nou ansanm, konbyen lekòl nou konstwi, konbyen lekòl nou konstwi, konbyen inivèsite nou konstwi, konbyen nou kapab, responsab yo, Nou kapab! Kisa k pase? Kisa k fè nou pa ka fè yo? Èske se anbisyon ki pote nou ale? Èske se twòp ipokrizi? Èske se twòp divizyon ki nan mitan nou ki fè nou pa ka fè l? Pafwa, timoun nou yo ki anndan legliz lan, yo te ka resevwa fòmasyon ki sòti nan nou menm. Men tèlman nou divize, tèlman nou divize pa gen lanmou nou pa ka fè travay sa yo. Li enpòtan jounen jodi an pou nou fè yon refleksyon nan lavi nou, pou nou mete tèt nou ansanm pou nou avanse mesye. Wi, e w ap jwenn gen kèk responsab ki di yo gen inivèsite, lekòl, men moun anndan legliz lan, yo tèlman mande chè moun anndan legliz lan pa ka peye inivèsite sa. Yo pa ka peye lekòl sa. Non! Nou fè l pou n amelyore pèp la ki avèk nou an, men nou pa bezwen ap pran yo pou nou takse yo yon fason ki ekstraòdinè. Pafwa yo kite lekòl e kote gen responsab ki gen lekòl, menm moun anndan legliz lan. Kote responsab la ye a, li kite lekòl sa a, li mete l nan yon lòt lekòl deyò. Poukisa? Lekòl kote sa l twò chè. Lekòl responsab legliz kote l mache mete a, li twò chè. Non! Se pou nou youn ede lòt. Se pou nou youn konprann lòt. Sektè evanjelik la gen anpil bagay nou te ka fè. Se vre Labib anonse ke gen nan dènye jou sa yo gen anpil bagay ki pral pase. Lòm pral rayi lòm. Men nou menm nou ta dwe fè ladiferans. Poukisa? Paske n ap sèvi Bondye. Nou ta dwe fè ladiferans paske nou gen yon Bondye nou di ki nan lavi nou. Men si nou fè menm jan avèk lemond, kot diferans la? Pa genyen l. Kòman n ap fè preche yo? Nou p ap kapab. Lè w al preche, y ap di nou se menm bagay. Nou bezwen fè ladiferans. Sektè evanjelik la, anndan asanble kote w ap dirije a, mizisyen yo, kòman w jere yo? Gen anpil ladan yo ki kite legliz jounen jodi an k al fonksyone dan lemond. Donk, m ka konprann Bondye ka gen apèl sou yo. Wi! Men pafwa, se nou menm ki rann yo kite anndan legliz kote yo te ye a, nou rann yo ale. Epi aprè Bondye pral pran yo, se avèk yon andikap ke yo pral vini. Paske moun Bondye a, apèl Bondye sou li, li pa ka pèdi. Men pafwa, lè y ap fè ridikil, gen yon konsekans yo peye. Men pafwa konsekans sa a li sòti nan nou menm responsab yo. Poukisa? Pandan yo te avèk nou, nou pa t ankadre yo. Paske pafwa gen moun Bondye rele, Kòman l pral konprann si aprè se paske l gon moun ki avè l, ki kenbe men l, k ap ede l, ansenye l, epi moun sa pral konprann apèl Bondye sou li? Men si l pa t gon moun ki t ap kenbe men l pandan l anndan an, epi l sòti l ale, epi aprè sa l ap vini avèk yon pwoblèm, avèk yon andikap. Kiyès ki koz? Nou menm lè responsab. Mizisyen yo k anndan mezanmi pran ka yo. Gen ladan yo, m ka konprann. Gen ladan yo se etidye yo etidye pou yo jwe mizik. M ka konprann yo p ap travay. E nan sa y ap fè anndan legliz la, se pa yon travay ke yo genyen, ke yo anplwaye pou yo fè. Men, mesye, an nou fè yon jès avèk yo. An nou ankadre yo. An nou pa di yo sèlman jwe pou la glwa de Dye. Wi, Bondye konnen fòk yo manje. Men pou yo manje, Bondye ka itilize ou menm responsab pou ba yo manje. M konprann ou pa ka ba yo manje 100%, men ede yo nan sa ke y ap ankouraje travay la, ou menm tou, kòm yon responsab, ede yo tou, ankadre yo. Pa sèlman di yo Bondye beni yo, ale, Bondye beni w. Travay pou Bondye. Se pa sèlman sa. Fè yon jès avèk yo, lidè yo. Fè yon jès avèk yo, mesye frè m yo. Bondye ap kontan sa. Paske pafwa yo ale se nou menm ki koz. Epi aprè ankò nou menm k ap kritike yo pou nou di konsa, se dyab ki fè yo sesi, se foli yo genyen al nan lemond. Yo pa t konvèti vre. Poutan gen ladan yo ki gen apèl Bondye sou yo. Men nou menm nou bezwen kenbe men yo, ede yo. An nou ede yo. Travay ke y ap fè a, ankouraje yo ladan l. Gen anpil moun anndan legliz la ki gen yon kapasite ki ka travay. Ankouraje l nan travay la. Ankouraje l nan travay la. E konsa, li kapab rete. Paske tout dimansyon pa menm nan Bondye. Tout dimansyon pa menm. Ankouraje yo, mezanmi. Pastè yo, an nou youn renmen lòt. An nou youn renmen lòt, an nou youn ankouraje lòt, sispann divize youn lòt, paske divizyon p ap mennen nou pyès kote. Labib ap pale nan 1 Jan chapitre 4, ki sa l di? 1 Jan 4 vèsè 7, li di, se pou nou youn renmen lòt. Se pou nou youn renmen lòt, paske Bondye n ap sèvi a se yon Bondye ki renmen. Pafwa se yon pwoblèm, se yon ipokrizi, se yon divizyon ki eklate ki koz sa pa fèt. Non, nou pa bezwen rive jiske la. Nou pa bezwen rive jiske la. Si se konsa, nou pa moun Bondye, n ap fè kòve kay Bondye. Pastè yo, se pou nou youn renmen lòt, se pou nou youn priye pou lòt, se pou nou youn ansenye lòt, aprann nan men lòt. Se pa voye pwen youn sou lòt, se rele youn lòt epi sa k pa bon an pou nou aranje l epi pou nou avanse kay Bondye. Se pou nou youn konprann lòt pou n avanse kay Bondye. Sispann divize youn lòt. Sispann fè klan nan levanjil paske levanjil gen klan. Levanjil Kris la pa gen afè klan ladan l. Pastè sa di l se zanmi pastè sa, li pa zanmi sa. Non, sa pa dwe fèt mezanmi. Si nou pa gen lanmou anndan nou, nou pa moun Bondye. Men lè nou gen lanmou nan kè nou, yes, nou se moun Bondye paske Bondye se yon Dieu d'amour. An nou chanje, an nou chanje konpòteman sa yo frè m yo, sè m yo, zanmi m yo. An nou youn renmen lòt. An nou youn sipòte lòt. An nou youn ankouraje lòt. An nou youn kenbe men lòt. Kenbe men m m ap kenbe men w. Ede m pou nou avanse. Pa kritike m, pa imilye m. Ede m pito. Si m tonbe ban m lebra pou m leve. E lè m leve, n ap kontinye ansanm. Men si w kite m atè a, Kot lanmou an? Si w kite m atè a, kot lanmou an? An nou youn renmen lòt. Mezanmi, an nou youn kenbe men lòt. An nou youn priye pou lòt. Amèn. Amèn. Ke Bondye chanje w. Ke Bondye pran swen ou. Ke Bondye ede w pou konprann, pou gen lanmou anndan w. Pèp ayisyen, an nou youn renmen lòt. Vin jwenn Bondye ou menm ki poko nan Bondye. E Bondye kapab ede w pou gen lanmou ou menm ki pa gen lanmou. Ou menm tou ki di ke w nan Jezi Kris, ou di w ladan l, ou pa gen lanmou. Mande Bondye pou l chanje w. Ou kapab chanje. Ou kapab chanje. Se yon movèzespri k anndan w ki fè w rayi moun, ki fè w gen ipokrizi nan kè w, ki fè w pa ka konprann moun. Se yon movèzespri li ye. Lè w gen Lespri Bondye, w ap renmen, w ap aprann pataje, w ap konprann moun, w ap sipòte moun. Yes. An nou youn renmen lòt. Annou youn kenbe men lòt. E konsa, n ap grandi ansanm. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. N ap tounen nan yon lòt videyo. Mèsi anpil. Kontinye gade yo, pataje yo, ede yon lòt ki nan bezwen. N ap tounen. Bondye beni w. Mèsi anpil.